Mwen pè Ti, mwen pè Ti Gregori. Mwen pè Ti Gregori. Mwen pè Ti Gregori. Mwen pèdi Gregori. M pa konnen kisa m ap fè. M pèdi kouraj mwen. Madanm nan pèdi kouraj li. Madanm nan nan tout lari. Tankou moun fou. Tankou moun fou. Nèg telefòn nan cheri, mete l akote, telefòn nan mete l akote cheri. Lè w gade. Bay telefòn nan. Mete l akote. Alò. Se papa Grégory, n ap raple nan bouch li, ki apèn rive nan lekòl la. Mwen anndan lekòl la. Mwen anndan lekòl la. Li pa ka kanpe, y ap prepare yon chèz pou li. E n ap tann li ki resevwa yon apèl. Mwen anndan lekòl la, nan baryè pa Monseyè Giyou a. Devan, devan Monseyè Giyou, devan. Vandredi swa, anndan lakou. Bon. Papi, ou an direksyon Sè Jimmy. Se fason ke yo ban mwen nouvèl la, se koupe, koupe kè. Paske mwen pa te prezan jou sa, mwen te nan travay la. Paske pandan mwen te nan travay la, mon konpè m ap rele m adwat agoch, li pale avè m, li di li pa wè m, li pa vle ban m nouvèl la. Lòt zanmi rele m, yo pa vle ban m nouvèl la. Se yon lòt ajan de sekirite PSS ki di, ki rele mwen, ki di m ki kote m ye la, epa li pa wè m lakay la. Mwen di ke mwen pa desann. Li di mwen konsa, e sa k pase? E kote ti mesye yo? Kote tonton? Mwen di a, yo lakay la. Li di, rele tonton non. Wo, touswit, m santi m gon pwoblèm, paske m remake gon pwoblèm, se tonton ki gen pwoblèm nan. Yon vye nonm, se yon ti vye nonm nou ba li. Epi se menm kote a. Epi li di, rele mesye yo. Epi m rele mesye yo. Lè m fè sa, m rele mesye, m rele Grégory. M pa jwenn li, vous avez accédé. Men touswit, touswit, e mwen rele e Sentilè Cholfid. Li di mwen konsa, m pa ka jwenn li. M retounen mouche apèl la. E mwen di, monchè, mwen rele mesye yo, m pa wè yo non. E li di konsa, enben, e se fizye yo fizye Grégory nan lekòl nòmal siperyè a, e nan La Réunion, wi. M di, sa w di? Li di, se sa w tande a, konsa ke l di m. Epi m pa moun ankò. E touswit, mwen rele ajan sekirite a, mwen di, vin jwenn mwen, epi men sa k pase mwen. Mwen pran motosiklèt pou Gando la lakim la, lopital jeneral, lè m fè sa m parèt, mwen wè se jèn gason vanyan m nan ki t ap travay pou retire paran l nan sitiyasyon, manman l nan sitiyasyon, nan mizè, nan tout labou, kwabosal, li te konn pase a vye sapat, tankou se yon vye moun fou k ap mache nan lari. Menm mwen menm, pafwa, m konn wont, mwen di mesye, ou pa renmen fè sa. Poukisa li di non? Pran se pou pitit nou t ap travay. Pou pitit nou t ap travay. Pa genyen moun, menm si yo te pale nou mal, sa pa fè anyen. Men n ap jwenn men rekonpans nan men pitit nou. Men kounye a. Ok, ok. Tou leve avè l, tou leve avè l, tou leve avè l. Avè l pran ti poz. N ap konstate nan ki nivo papa Grégory Saint-Hilaire li menm li pa ka konsole l. Krim sa Jovenel Moïse, Agenor Cadet, Martine Moïse fè a, e se dènye krim yo fè. Dimitri Hérard. Dimitri Hérard. E nou fè apèl avèk tout kouch nan sosyete a. Pou jounen jodi a, pou yo vin jwenn nou lekòl nòmal, pou n tou fini avèk rejim PHTK sa. On papa ki pase tout mizè sa avèk pitit li. Li fè lekòl nòmal siperyè. Li fin fè staj li. L ap mande sèlman on tan plen nan lise. Yo vin fize l nan espas la. Agenor Cadet, se youn nan otè entèlektyèl krim sa a. Jovenel Moïse, Dimitri Hérard, Martine Moïse, se tout ekip sa a ki touye Grégory Saint-Hilaire. Grégory Saint-Hilaire se yon nèg ki soti nan geto. Grégory Saint-Hilaire se yon nèg ki nye tout yon seri de vye bagay nan lide pou l ka vin antre lekòl. Jounen jodi a, yo touye l. Se sa k fè nou fè apèl avèk tout kategori sosyal nan peyi a pou yo rejwenn nou onivo lekòl nòmal pou nou tou fini avèk rejim PHTK sa. Li ta fè menm jan avèk tout ti mesye yo. Li ta fè menm jan avèk tout ti mesye yo. Li ta fè menm.